Mezanmi kòman nou ye? Jounen jodi an, m vin fè yon ti lojik avè nou. Nou ta renmen m di nou kisa k fè Ayiti nan eta l ye la, se 2 enstitisyon ki koz sa. Pastè yo, si n vle di legliz, e answit jounalis an Ayiti yo. Ou ta renmen m eksplike w mye? Premyèman, jounalis an Ayiti yo, m ap kòmanse konsa pou m felisite Yvner ki se pdg Radyo San Fwontyè, RSF. Donk, m panse se sa. Nòmalman, misye t ap fè yon rale maten an k ap pale de medya, felisitasyon bro. E m pa konn si n remake, li pa fasil non pou Ayisyen ap di lòt felisitasyon, paske nou pa leve nan kilti konsa. M di se medya yo ki koz Ayiti nan sitiyasyon li a, poukisa? Se medya yo t fè n konnen pou n vote pou 1000 goud. Se medya yo t fè n konnen pou nou kòmsi, yo, medya yo se yo menm ki pèp la tande yo anpil, epi yo oryante vòt pèp la. Yo oryante opinyon pèp la. Lè yo di w medya se katriyèm pouvwa, se yon gwo bagay li ye, se vre. Sa vle di ke nèg ki ap vann mikwo yo, se moun sa yo pèp la plis tande. Lè w chita w ap tande yon jounalis, lefètke w renmen Boss Bens, dèfwa w anvi pale menm jan ak Boss Bens, dèfwa w anvi mache menm jan ak Boss Bens. Sa vle di kisa? Lefètke kòmsi w ap tande nèg medya sa yo, nèg yo kowonpi. Gen bagay m pap antre ladan yo, m ap gentan vini. Nèg yo kowonpi, nèg yo ap vann mikwo a, sa fè ke pèp la swiv yo. Lè pèp la swiv yo, pèp la pa konnen ke e sa k fè yo gen anpil kòb ameriken nan men yo, e sa k fè yo pa respekte pèp la tou, paske yo vann nanm yo pou yo fè n vote nenpòt moun, pou yo fè n aksepte nenpòt moun. Sa nan nenpòt peyi sou latè, depi w gen medya avè w, ou ka nenpòt sa w vle. Answit pastè yo. Pastè yo se yo menm anpil nan yo k ap preche pèp la pou yo rezinye yo. Anpil nan yo k ap prije yo, olye ke pou y al ramase fatra yo fè yo konnen ke Jezi ap ramase fatra a pou yo. Olye yo di moun al travay, yo di l fin fè 40 jou nan jèn. Chak maten, l al nan jèn nan aprè ankò, l tounen legliz lan epi y ap mande ofrand. Men kòman l ap fè travay pou l bay ofrand, pou l bay dim sa a? Sa di kisa guys? M te vle di n sa, men fò nou eseye konprann ke Li parèt trè trè lèd lè w gade pou wè. Mwen m pa janm wè 2 ongan, 2 bòkò ap batay ansanm, ap fè bif ansanm non. Men kounye a la, site nou konbyen pastè w konnen la a nan Ayiti, nan Ozetazini, nan Kanada, Lafrans ki anfas lòt pastè. Pastè ap fè maji kont pastè. Pastè, mesye, ap pran mikwo, ap fè bri, ap joure lòt pastè. Mesye, nou lèd anpil, nou pa serye mesye. Sa fè trè lèd pou gade pou wè ongan pa janm fè sa nap fè a. Sa vle di ke se nou menm kap detwi peyi an. E nou menm ki fè peyi an rive nan kote li ye la. M swete ke li enpòtan pou nou bay chak jounalis. Wè m pran egzanp Yvner, e bay jounalis yo respè yo. Gen moun ki merite respè, ba l respè. Men jounalis an Ayiti sa yo, si w ta gade pou wè gen enfòmasyon yo bay, gen jan y ap pale, si yo te kòmanse fè ap pèdi lisans yo, bon, m pa konn si yo gen lisans tou, yo gon yon jan yo t ap konfòme tèt yo. Guys, gon lòt bagay ankò m te vle antre ladann pou m fè n konprann ke, tande byen sa m pral di n nan la. Yo voye yon ti videyo ban mwen sou menm kesyon Fernando a. M ta renmen n fè yon ti tande l. Johnson Napoléon se afè pa m, se gran frè m, e konsa m toujou rele l. Se yon nèg k ap fè yon gwo travay ekstraòdinè. Tande sa. Gen anyen avèk patnè a. Sa Guy Wewe di a se yon bagay nòmal. Guy Wewe di ke ki fè Fernando genyen 12 mil moun k ap gade l. Rezon an se paske nou son nou bann nou ayisyen nou pako menm rive nan kindègadenn dè peyi vwa pou nou ta rive nan filo ok so sa vle di ke nou son pèp basic enfòmasyon ke e Fernando ap bay yo se enfòmasyon ke cnn ap bay la kounya pou ki rezon m bezwen al tande yon nèg kap pale de kowonaviris pandan se tan m gen cnn la pou ki rezon m al chita Kit Kat cheri ou la I love you pou ki rezon m bezwen al chita al gade E pandan m an Frans BMTV ap bay enfòmasyon sou kowonaviris epi pou m ap gade yon nèg 17 mil moun chita ap gade l. Pèsonèlman m chita m ap tande misye m di ok kisa m aprann la menm jodi a? M fè inèdtan m di kèt e m prefere m t ap pran plezi m anba kouman rele patnè Kanada John e paske misye eh. Misye te aprann mwen ke papa m te konn fouye tif Plezans. Misye aprann mwen ke m te gen vè nan vant mwen. Omwen m aprann yon bagay nan misye. But, sa m ap di a se ke John e mwen menm m pa aprann paske m vwayaje anpil. Pa gen anyen m ap di John e Fernando, pa gen anyen misye di ke m pa vrèman. Ok, guys, Fò m di w ke nòmalman, m ap fè yon ti lojik avè w rapid. Yon nèg tankou Johnson, se yon nèg, m te fè yon videyo deja, m te di l, m ap retounen di l ankò, se yon nèg k ap ede pèp la. L ap fè yon gwo travay, l ap montre pèp la men kòman pou fè biznis. Chans ou menm, mwen menm m pa t genyen pou m te leve m te jwenn yon moun di m. Johnson ap montre pèp la kòman pou ale al achte Lachin kote gwo, gwo, gwo e jeans w ap mete la, gès y ap fè w peye konbyen kòb la, Lachin w ap peye l 5 dola US, 3 dola US. Bravo! Johnson ap montre w kòmsi kisa w ka fè si w ta gen yon ti ide biznis. Men se yon gwo travay l ap fè. M prale pi lwen pou m di, èske m ap dakò pou yon nèg kanpe pou di Johnson ou pa aprann anyen de li? Èske m ap dakò pou yon nèg di oh Johnson la e tout nèg te ka aprann moun fè biznis tou? Non. Li vin a bagay la, li fè siksè ladan l, li ede moun, gen moun ki tande l, li ede yo, bravo. Èske w panse ke mwen menm kounye a m pral kanpe, m pral di ke e yon nèg tankou Kesnel, m panse Kesnel ki nan radyo Karayib, k ap pale de boul, k ap bay enfòmasyon de boul, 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 boul. Èske m pral di a e tout moun te ka bay li tou? Non. Mwen m p ap dakò ak Johnson tou, ki di wi pèp la se yon pèp ki bezik. Enben se nan pèp bezik sa a tou ki aksepte lè w live gen yon bann santèn de milye de moun k ap gade w. M pa konn si n konprann non. Se se menm pèp bezik sa a lè w pral ann Izrayèl, malerezman pa t gen yon moun ki fè l, se premye moun ki fè l, bravo, epi yo aksepte al avè w. Men si pèp la bezik konsa, mesye m ap reyalize mwen nou e menm bagay nou tout ap fè. Si Fernando li menm, mwen menm imajine w m pa gen tan la, wè la kounye a la m wè se pa m la e Miami m pral ale la. M pa gen tan pandan tout jounen an pou m pran CNN, pou m pran Radio Canada, pou m dèfwa ou pa menm konprann sa moun yo ap di a, nèg la pran bagay la li mete l an kreyòl. Mwen m pa wè anyen k mal de sa. Okontrè nèg la pèdi yon tan, epi li vin rezime l ban nou nan lang manman nou ak papa nou, e pa manti l ap fè. Okontrè m panse n ta sipoze bat bravo pou misye. Menm jan Bòs Ben di al tande misye a. Ou m pa wè kisa t ladann. M konprann Johnson di li pa aprann anyen, se vre, paske Johnson se yon nèg ki fòme, se yon nèg ki gen mwayen, se yon nèg ki gen aksè avèk enfòmasyon ke nou pa genyen. Men konbyen Johnson ki genyen? Konbyen lòt moun ki genyen konsa, guys? Li lè li tan pou nou onore, pou nou felisite lè frè nou fè yon bagay. Lè m ap gade pou m wè la, men m ap pran egzanp Ti Guy. Men, ant 3 pi mwa, m te di sa, m te di, Guy Wewe pa egziste san djaz yo, san Klass, san Djakout, san Klass, san Kay. Li pa egziste san Maestro Richie, Ali Larivière, tout mesye sa yo. Vwala poukwa m toujou di. Sa vle di ke ou panse ke kòmsi lè Guy Wewe ap di, oh sa pa anyen sa Fernando ap fè a. Mezanmi! Men sa vle di Guy Wewe se sèl ou t konn ki kote sou YouTube ou ka al pran yon mizik djaz pou jwe pou fè moun tande. An Guy Wewe se sèl ou t ka ap kouri dèyè djaz ki kòmsi pou ale kòmsi pou ale al filme djaz la. Sa vle di se sèl ou t ka fè l. Èske m pral dakò moun ap di ah ah Guy Wewe nan monchè mwen m te toujou di l gon kesyon de kontni. Anpil jounalis la ki depi yo pa pale de djaz pa pale de xy ou pa egziste man paske se yo k fè w moun ke w ye a pa pale de yo men vwala poukwa lè yon ti jèn li menm li gen vizyon lè yon ti jèn li menm li wè l vle fè efò ba l chans li lè l rele w nan telefòn ede l pou l avanse mesye m pa konn kisa n gen avèk Fernando tout sa misye ap fè a fè la se menm bagay la n ap fè nou fè l nan yon lòt fòm Guy Wewe konnen ki lè djaz Zenglen te jwe li konnen ki lè King Frantz te jwe li konnen tèl bagay te fèt nan HMI lan li vin pale de li sa k fè y ap tande n te toujou di sa yo pa tande nou mesye pou nou yo tande n paske yo bezwen tande yon bèl bèl mizik Ali Larivière la Klass ap jwe yon bèl mizik la yo bezwen tande Pipo k ap chante. Guy Wewe pa fè mizik. Kisa Guy Wewe fè? Ou pa fè anyen ou jis transmèt yon bagay. Tout moun te ka fè l tou. Men ou pa bezwen ap eseye kraze nèg la man. M di sa le génie n'a qu'un siècle. Gade pou wè gen yon bann nèg la yo gen pwoblèm paske kounye a djaz pa jwe e e anyen pa fonksyone. Kounye a la yo menm yo pa konn sa pou yo fè. Yo w ap wè yo met tèt yo ansanm. Depi kilè ayisyen fè solidarite antre yo konsa? Pou wè de twa grenn animatè, de twa nèg la, ou ap di entèl manti, yo tout nèt se fake, m di n sa deja. Tout nèg yo se fake. Yo met tèt yo ansanm yo fè solidarite pou kraze Boss Bens. Ou pa wè sa yo te fè Orlando? Yo mete tèt yo ansanm pou yo eseye detwi m. Men, ou pa ka detwi yon nèg kòmsi ki konprann, k ap travay pou yon mouvman. Mwen m ap travay pou m fè n konnen se gang nou ye. Menm jou a gen yon gang ki kanpe ki anpeche Ayiti avanse a, e jounalis sa yo se yon bann gang, tout sòt met tèt ansanm yo. Poukisa wè tout ap kouri dèyè yo, oh yo met kamera yo sou mwen se paske yo wè mwen menm gang sa a map kraze l. Fò yo wè anba nou, fò yo wè ke nou sispann ap vwayaje, lè nou parèt yo met nou 5 nan yon chanm otèl nou pa ka respire, epi yo ban nou yon tikè, e lè n rive an Ayiti, n al kale kò n sou ti jèn yo pou n moutre ke oh, oh m sot Lachin, m sot Pari, m sot Kanada. Lè w fè sa w mete l nan tèt li, li menm, mwen lè m te jèn, Rèv mwen se pou m te tankou youn nan nèg sa yo. Men lè m vin moun ke m ye a m di gyèt li, li pa itil anyen. Li pa itil anyen paske m ap gade m wè nèg yo pa anyen. Nèg yo kanpe sou le vide. Mwen ou menm ou pa konnen. Lè Boss Benz pale, ou gen di, ah m renmen entèl, m rayi misye, misye ap fè djòlè. M pa janm fè yon djòlè m di m gen yon bèl mont, men m pa janm di ke e m pa bliye pou m di kote m te sòti. Ou pa wè nèg yo fè efò? Lefètke Boss Benz ap pale de Red Bottom, yo kòmanse mete l. Lefètke m ap pale de mont, yo kòmanse ap abiye. Sa di ke jis pou moutre n ke yo konn verite a, yo pap aksepte l. E at the end of the day, se showbiz n ap fè. Ou pa ka di m ou an Amerika, w ap fè showbiz, epi w vle ap abiye tankou yon nèg ki sòti nan bwa Latibonit, tankou lè m te nan Latibonit. M pa Latibonit ankò, m ap fè showbiz. Èske w konprann? Epi enfòmasyon n ap di yo, yo nan CNN, yo nan tout bagay yo, gen yon bann lòt nèg ki gen telefòn nan men yo, yon bann lòt moun ap gade yo, mesye. Sa di kisa? La a se tan pa Fernando. Fernando m di w deja, aprè kowona sa a fini, si w pa gen yon jan pou kenbe pèp la, w p ap gen 20 konbyen mil moun k ap gade w ankò. Men fò gen yon jan pou ba yo lòt enfòmasyon. Le génie n'a qu'un siècle, se syèk pa nèg la, e pa bouch pa nou sèlman ki fann pou nou manje. Gen yon bann deklarasyon n ap fè la a, m ap vin sou yo, m poko. Nou te sipoze pèdi sponsor deja paske nou pa gen respè pou moun. E m di sa, Boss Benz modèl jenès la. M pa fè anyen m kraze moun, m fè lojik pou moutre w ke m p ap dakò pyès nèg ap vin kraze Johnson la. Paske se li t moutre, li di li, li di nou, non sèlman yo konn al achte ban nou Lachin, men li di nou ann al avè m, bravo. Men e pa sèl Johnson ki te ka di moun al avè m. On lòt te ka di l tou. Men e pa lefètke l te ka, ou te ka di l ou pa di l, li di l avan w, epi kounye a w vin pran pòz ou ka vin monte sou l, w ap vin di non sa pa anyen non monchè. Ou gen dwa pa aprann de li, men gen moun ki aprann. Jiska mentnan la nou nou gon gouvènman, nenpòt bagay pou nou fè piblisite, pou nou bagay se kòb n ap mande. E veye tout nèg ki ini yo, Ayisyen pa ini konsa. Yo ini pou kraze moun, pou detwi moun. Mwen menm jounen jodi an Boss Benz, si se Ayisyen ki t ap ban m manje la 100 pou 100, m te gentan fini. Paske nèg sa w ap rele pwomotè, y ap rele nèg k ap ban m anime bagay, ap di a pa pa pran misye, pa pran misye. Mwen m toujou di l, e pa nèg sa yo t ka fè moun vin nan bal wa. E pa nèg sa yo t ka fè moun vin nan festival wa. Menm jan yo kanpe ap filme bal la, djaz sa yo te sipoze pran gen pwòp nèg k ap filme yo. Si Klass di Guy Wewe pa filme m, Kay di pa filme m, Vibe di pa filme m, kisa w pral fè? Ou pral filme manifestasyon? Kounye a ou pral peye, ou pral gen sponsor k al. Non! Se pou n konprann lojik la mesye. Lè yo ban nou chans, pa panse n ka kraze tout moun. Ou gen limyè sou ou, klere pou jenès lan wè. On moun ki di m anfas moun, ki te mele m anfas moun. La vérité blesse, le mensonge tue. Mesye nou kale kò nou twòp, nou pran pòz nou son afè twòp sou je, je, sou ti jèn yo, epi nap pran pòz je, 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 nap pran pòz oh se mwen li ye, mwen ki mwen de ki de kisa. Mwen m toujou di l, m pap dakò pyès nèg ki pa wè kouran souvan, lè yo bay kouran ki di woy yo bay li. M pap dakò pyès nèg ki pa gen aksè ak teknoloji an plis pase m, panse ke lè l vin Etazini la, lè l al Kanada, m ap kouri dèyè l pou m al fè yon foto avè l. M ap kouri dèyè l pou, non, se mwen ki gen teknoloji an la. Se mwen ki ka monte sou highway lan la. Se mwen kòmsi telefòn mwen p ap an pàn konsa la. Se mwen m p ap boule kat. Sa vle di se mwen ki pou modèl la. Se mwen pou yon ti jèn Latibonit aprann de mwen. Gen anpil nan nou, nou sitèlman pè, nou sitèlman fake, nou pa sou anyen. Nou pran pòz nou konn tout bagay. E nou pran pòz pou n enpoze nou. Olye n aprann. Oye, kòman w konprann ke yon nèg, yon nèg w ap viv Ayiti pou n ap vin pale m de Etazini? Kyèt mesye, m toujou di nèg yo sa. An kòmsi yon nèg la, ou, ou, mwen m gen teknoloji a la, m ka nan Apple, m ka jwenn bagay la a kredi, m ka, epi m ka al lekòl gratis. Gwo diplòm entènasyonal kounye a map kite yon lòt, yon lòt li menm ki lè lè pou lap fè yon ti bagay la, yon ti montaj, lè poul pale la dèfwa ou pran kouran li paka fè yon emisyon. Jenès lan li lè li tan poun reveye nou. Enposib mwen m paka konprann bagay sa pou yon djaz pase poul fè siksè nan mitan ayisyen yo fò kisa fòl al ayiti. Djaz la la Canada li pap mennen, kou l al Ayiti la boom epi tout moun ap bay epoutan li diferan. M wè ou janm wè yon sipèsta ameriken rive nan yon ti peyi epi lap kouri al fè foto avèk yon sipèsta lokal li enben Ayiti a li menm ayisyen an li menm ki entènasyonal la nan peyi blan an lè yon lòt sipèsta sòti an Ayiti yo kouri dèyè yo nou alanvè yo kouri dèyè yo ou menm kap bay nèg la yon woulib machin li pa menm ka monte highway ou menm kap tradwi pou li an anglè Epi kounye a nèg la fè stil sou ou se nòmal paske l konnen l kanpe sou le vide. Non pa m se Jhon G Benz Boss Benz, modèl jenès la. Mezanmi, Fernando, fwape, kontinye travay, al pran enfòmasyon. Gen moun ki pa gen tan, gen moun ki pa konn ki kote pou y al chèche l. Gen moun ki pa, ki tande, ki anglè a l pa konprann li, li tande espanyòl la, li tande fransè a l pa konprann li. Bravo! Ede gran paran w, ede jenn gason, jenn fi pou yo konprann kisa k kowona a. Ede yo pou yo konprann. Si nou gen plis enfòmasyon, n ap sispann tande moun sa yo ki sou le vide. Moun ki p ap regle anyen. Depi moun nan fè yon buzz, n ap kouri dèyè l. Malè a ou menm k ap detwi moun. Non pa m se Jean M. Benz Boss Benz. Bay jenès la yon chans. Revolisyon an fèk kòmanse. Se kòmansman an. Bagay yo pa menm jan ankò. Se yon bann geng nèg sa yo ye, n ap wè anba tout. Si w wè anba yo, ou konn sa pou w fè, pataje videyo sa. Non pa m se Joam G Benz, Boss Benz, modèl jenès la. Jezi pi fò. Frè m, sè m yo, m vin fè yon ti videyo avè nou. Eskize m pou sa k ap pase nan kote m travay la, m pa ka retire mask la nan figi m. M gen yon mask, 2 mask e 3. Ok? M vle fè nou konnen kòman bagay sa, se yon bagay ki vrèman serye. Bagay covid 19 sa vrèman serye. E nan depatman kote mwen ye a, m pa ta renmen yo pyès nan fanmi m yo, kit sa m rekonèt, kit sa m pa rekonèt, pou li pa tonbe nan sa ke m wè k ap pase la a. Pa mande non silvouplè. Pran tout prekosyon nou gen ki egziste. Paske bagay la pa bèl ditou. Ditou, ditou, ditou. Ou ka konprann ke lè yon moun mouri la akoz de sa k ap pase a, Bon, gen yon ka ki sot pase la, rezon ki fè m ap fè ti videyo sa, gen yon ka ki sot pase la, frè m, sè m yo. Kote nou gen yon moun, gen yon moun nan pase yo ki mouri, epi yo rele, moun yo rele paran l fè l konnen, paran yo vini, yo di aske fòk yo ba yo kò a, paske yo pa kwè nan boule, yo pa kwè nan kremasyon moun. M ap pale sa pral se yon bagay ke m te dòmi m te wè ke m ap reviv ankò. Se kòmsi se yon dejavu. Yo pa kwè nan bagay kremasyon an. Men depi yon moun ou mouri la a nan covid 19. Yo pa kyè si w kwè ladan l, yo pa kwè. Si w pa kwè ladan l, y ap rele depatman an pou yo rele vin pran kò a. Epi yo pa pèmèt ou pou yo fè fineray ou. Yo brile w. Se brile yo brile w. Pa gen al nan tè, kit ou kwè nan Bondye, kit ou pa kwè nan Bondye, kit ou kwè Bondye di lè mouri ou sipoze retounen bak nan tè. Bagay sa nan moman an kounye a la, otorite yo pa pa gen sa ki egziste. Ou mouri, ou vin lopital la, ou mouri nan covid 19, se nan fou ou prale. Nan fou ou prale. E paran w pa ka la, frè w pa ka la, on pitit ou renmen, on mari w ke w renmen, yo pyès pa ka la pou antèman w. Se lè yo fini, y ap remèt ou tout sa k te genyen yo. M priye nou an gras. Fanmi ras mwen yo, fanmi ayisyen m yo, fanmi MEM, fanmi m renmen anpil yo. Pran de prekosyon. Paske l pa bon lè yon moun mouri pou pa gen fanmi w. Paske gen yon fanmi ki vin la a ki bezwen kò a, se polis yo rele pou yo deyò a, pou vin retire yo. Paske yo pa kwè nan bagay boule moun nan, e yo tyen aske fòk yo pran kò a pou y al brile l, se sa yo fè. Depi w mouri, yo rele l ap vin pran w, y al boule kò a. Fanmi m yo silvouplè, m priye nou an gras, silvouplè, pran prekosyon, pran prekosyon, pran prekosyon, pran prekosyon, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, pran de prekosyon paske m pa ta vle youn nan fanmi m yo tonbe nan bagay sa. Paske si w mouri nan sans sa la, pa gen antèman pou ou, pa gen moun pral kanpe pou al antèman w, pa gen nan legliz w ap antre pou yo fè antèman w. Se imedyatman vin pran w, boule w, se sa yo fè. Ok fanmi m yo, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. E m pral ba nou yon ti devi, kòman deyò a ye, kòman yo set up chanm moun ki malad yo. Se tèt chaje. Bon. pa kapab wè sa, men ke yo set up chanm moun yo. Pa egzanp, moun sa a li menm, li malad. Ou wè li? Ou pa ka menm mete menm sandal ou mete nan pye w la, ou pa ka soti avè l. Tout sa yo. Tout sa yo. Tout sa. Nou wè? Sa se kabann ki mete la. Depi moun nan mouri, yo tou pran w, yo desann anba, al nan laboratwa, yo boule w. Pran dè prekosyon. M renmen nou tout, silvouplè.